coucou mes amours, se aktris pa nou Kerry ki jwe sou non Madan Toudem ki t ap fè aktyalite avèk Wenchel, kote ke li te kenbe Fania, li bat Fania. Nou tout konnen l. Pou moun ki potko gade l yo, m ap fè yon brèf rale sou li. E menm sa ki te gade l yo tou, m panse ke l t ap enpòtan pou nou konnen ki sa k pase anndan 1 difrans a tou pri de 1 a 10. Ok. Istwa yon madan marye, ki se Kerry, ki marye avèk Toudem, kote ke gen yon konfrè ki se zanmi fwaye a, ki se Bergman, ki te la pou konseye relasyon pa la swit ki pral vin tonbe an repòtè. Tankou tout moun konnen l sou non sa ki se Tripotay. Vwala. Ok. On bon jou, nou deside al pran plezi nan yon bar, kote ke mwen ta pral enpresyone de yon jenòm ki se Wenchel, nan bar la, kote ke m t al fè ti striptiz pou li, chanje nimewo, tou sa. Vwala ke nan fwaye m, mwen te panse m ta pral gen yon bon mari, pa bon, li pa bon, m ta pral gen yon mari kòmsi ki respekte lè nòm, yon mari ki nòmal tankou tout lòt mari. Lè m di ki nòmal tankou tout lòt mari a, tout moun konnen. Yon mari ki respekte lim nan, ki p ap fè madanm ni fè sa k pa sa, ki p ap mete madanm ni nan yon sitiyasyon pou l al fè sa k pa sa, ki p ap twonpe madanm ni, kote m pa vle nou lapide m pou sa, men m ap di l konsa. Ok. Apre ke mwen te fin pataje nimewo avèk Wenchel, mari m te vin ap ban m pwoblèm nan fwaye m. Epi nan bar lan tou, li te vin rankontre avèk yon demwazèl ki se Betsaïda, kote ke li te nan yon relasyon avèk li. Epi, m ta pral vin dekouvri sa nan yon chemen pandan m t ap pase sou wout mwen. M te wè l ap pale avèk li, li te di m se madan Scott. Li di m se madan Scott. De mèm tou, li di demwazèl la se madan Scott tou. Epi mwen avèk Michelson, Wanchelson, vwala. Nou kontinye sou menm linye a. Kote ke m t al, relasyon ke m t ap jere avèk mari m nan, m pa t santi m alèz ladan l. Li te vin pouse m fè yon bagay ke m pa t sipoze fè, ki se te twonpe l avèk Wanchelson. Mwen twonpe l kanmenm, byen ke m pa ta rive nan relasyon ki pwofon, men kanmenm, piske m te aksepte konstwi relasyon andeyò relasyon pa m, sa se twonpe. Nou te gentan gen konsansis pou m te ale, pou m te ale lakay li. Malgre sa, sa te vin kanpe nan wout, kote ke mwen te gen yon pwojè pou m te kraze fwaye l avèk Fania. Sa te arive fèt. E lè mari m vin pran konsyans de sa l ap fè yo ke li pa nòmal, m te vin arive stope sa. Aktyèlman la, mwen ak mari m n ap byen viv. Se te tout sa m te gen pou m te rakonte nou. Se aktris pa nou Kerry. Pa bliye like, pataje, abòne. Babay tout moun. Wi. Dayè li konnen m deja, se Toudem. Depi w gade Endurance a tou pri, sa vle di w konn Toudem kanmenm. Bon, gen anpil bagay pou m ta di nou, men kòm Kerry gentan di nou anpil bagay deja. Se Toudem, se mari Kerry nan Endurance a tou pri. Bon, istwa a long, e sa n gentan wè yo, nou poko wè anyen de sa n gen pou nou wè. Nou gen pou n plis kòmante de twoup lan. Nou gen pou n plis kòmante, pou n plis pale de Endurance a tou pri. Paske gen pi bèl bagay k ap vini dèyè toujou. Si ou gentan abòne, ou deja la, fè lòt moun abòne. Paske gen bagay k ap vini. Bon, kòm nou wè deja, Maria madanm mwen, m ap viv avè l. An kòmansman, l t ap viv byen, m t ap viv byen. Men m ap di tout moun sa, depi se yon nèg ki marye a madanm ou, oubyen yon fi ki marye a mari w, w ap mennen yon lòt vi andeyò de vi w ap mennen ak mari w la oubyen ak madanm ou, w ap fòse moun sa mennen yon lòt vi tou. Se de bon k fè bonbon. Si w vle moun nan bon, evidaman ou de bon tou. Pa di paske l se fi oubyen ou menm ou se gason ou ka fè sa w vle. Non, relasyon pa fèt konsa. Se de moun ki fè yon relasyon. Moun nan p ap ka fè l pou kò l. M te marye a madanm mwen. N ap fonksyone byen. Bon, men menm, m vin arive ap mennen lòt vi de vi pa nou an. M ap fè sa k pa sa, m ap mete l nan yon kondisyon pou l pa alèz. Sa vin pouse li menm tou, l fè yon lòt vi. Li chèche yon lòt moun pou l konble vid li paske m pa t la pou li ankò. Epi men menm, m te kòmanse santi sa, men m pa t janm stope nan sa m t ap fè. Malgre souvan m ap blofe l, ba l manti, fè l kwè sa sa l pa t janm panse yon jou l te ka kwè, fè l konprann sa l pa t janm anvi konprann. Se konsa n t ap fonksyone. Epi m te gen Bedman kòm zanmi m, yon moun m fè konfyans, m ka di tout sa m anvi di. E se li menm k ap vann mwen a madanm mwen, k ap kraze fwaye nou pi mal toujou ke jan m t ap kraze l la. Epi m te gen Betsaïda, se yon fanm deyò, epi m t ap fonksyone avè l. Epi madanm mwen arive jwenn nou nan wout, epi m ba l yon manti, epi m bay Betsaïda menm manti a tou. Lè w ap swiv, ou deja wè sa. Gen anpil moun k ap di tou de m blofè, tou de m gen pawòl, tou de m sesi, tou de m sela. Wi, nou gen rezon. Le pli souvan yo di depi w wè yo ba yon moun jwe yon wòl, li ka fè yo. Wi, m ka fè sa m fè yo. Men m pa anvi fè yo, ni m pa vle fè yo tou. Paske lè m gon madanm nan kay, vi m ap diferan pa rapò a jan m t ap mennen yon vi nan feyton an. Nan sa n ap gade a, nan sa n ap swiv lan. Sèl sa m ap di nou, nenpòt nèg ki gen madanm ou, nenpòt fi ki gen mari w, jere l byen. Ba l atansyon, ba l afeksyon, ba l tan. Montre l kòman l enpòtan pou ou. Toutan w la, toutan w nan vi moun nan, fè tout sa w gen pou w fè, fè tout sa w dwe fè, fè tout sa w ka fè pou konble moun nan. Mye vo se moun nan k di l pa satisfè olye se ou k pa pwouve, k pa mete l nan kondisyon pou l satisfè. Bon, m ap di tout moun mèsi ki deja ap sipòte nou e k ap kontinye sipòte nou e k ap fè lòt moun sipòte nou. Se Toudem, moun Chalito Production, n ap kontinye travay la. Ok, mèsi.